Ki bagay la, cheri? Oh. Sa w gen la? Retire men w sou mwen. Poukisa w fache la? Poukisa w pran m? Poutèt sa m di mesye a? Non. Sa w di mesye a se youn, sa w te fè. Ah, monchè, sa m te di a, cheri. Non, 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 pa fè m sa. Pa fè m bagay konsa. Ou konnen mwen avè w, nou pa, nou konn Non, pa di mwen avè w, pa di mwen avè w. Kot sa m te gentan fè w la ki gentan. Ou stil bèt. Eskize poutèt m di w sa. Nòtrejou zanmi m vin la w fè menm bagay la. Zanmi w vin la w fè menm bagay la tou, sa sa vle di? Ah cheri. Se lòm ou ye. Non, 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 pa koken. Li konsa, li gen defo sa wi. Defo sa, defo sa wi. Menm si l te gen defo sa, ou menm ki se zanmi l, ou konnen l gen defo sa, poukisa w pa ba l yon egzanp? E pa mwen l fè sa senpleman non. Non, se pa ou l fè sa senpleman. Bon, nòtrejou, nòtrejou pou sa w te fè m sa w fè a. Aprè sa w konprann pou w vin koken m? Ki stil de fanm ye? M vin wè kounye a m vin la pou m ka pou nou ka alèz ansanm. Non, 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 non. Pase m gen kèlke jou m pa wè w. Non, nou pap ka alèz. Nou pap ka alèz. Kèlke jou sa n te fè nou pat pale, nou pat. Men si pou m ale di m mèt ale monchè. Ou te dwe fè l deja. Chak jou m vin la se nan diskisyon m ye ansanm avè w. Se ou Chak lè pou m fè yon ti chita, pou m fè yon ti avanse bò kote w. Poukisa w pa vle chanje? A pa fè m sa, oh oh! A men ban m ale, pa gen pwoblèm. Te sipoze ale deja. Ale. Bèt. M ap tounen ankò. Ou pa bezwen tounen ankò. Chak lè m vin la se nan diskisyon. Mwen desantre mwen. M byen pwòp la, lòt la sot kote soti li vin gate sanm. Li vin la avèk yon zanmi l li fè pi mal toujou. E pa moun nou renmen. Si m konnen m soti, m pa vle wè l ankò. Konprann pou l fè moun sa l vle. Rantre sou moun jan l vle, fè moun malonèt jan l vle, fè moun sa l vle. Epi tou kou l bezwen vin monte. Piyay. Ou fè w konn kiyès ou ye. Sa ou vin prepare pou chen an pou manje? Sa ou vle manje? Se vre? Dakò cheri, mwen prepare pou ou. Bizou. Video ikon nan laptop sa toujou. Sa wap fè la? Ou tout wap gade ti komik sa yo? Cheri ou vini pou n ale? Non cheri m pral soti nan 45 minit map vini la m pral chili m pral pran bagay nan men zanmi m la map vini yon ti tan. E a kilè w prale a menm? Ah cheri bon kisa wap fè bann diskisyon sa menm nan? M pa nan bagay sa non. Timoun ap peye lontan la pou l soti ou pa janm di ann ale ann ale. Se yon moun kap fè bidjè li ka pa respekte m nan. Chak kote map soti lap mande m kote m prale kote m prale. M di wap vini nan 45 minit poukisa wap poze m kesyon pou bagay konsa? Men dat timoun nan chita ap tann ou la a. Ou pa wè lap distrè l la an atandan? Bidjè li konprann sa wap gade a? Anben fin gade l map vini nan 45 minit, banm chanje l pou li m met yon lòt pou li, lap distrè plis kounye a lap jwenn yon lòt bagay pou l gade map gentan vini, tout tan wap fè yon bann diskisyon, ou pa ka itilize chache moman pou fè diskisyon sa yo ansanm avè m? Bon m met timoun nan chita la pou granmesi non. Bidjè li ka pitit mwen li, jan ou gen anvi pou mennen l sòti a m gen anvi a pou mennen l sòti tou. Ya Bidjè li ka kite l sou sa tande, map vini kounye a. Map vini kounye a. Epi bagay sa m pap pran lanmou ankò tande m gen pou m pale avè w sou sa. Tout tan map sòti wap mande m kote m prale kote m prale. E timoun avè w m ye? Timoun ki ret avè w nan kay sa a? M pa ka mande w? Ou ka mande m men pa devan Bidjè li ka wap fè bagay sa a. Map vini. Oh oh. An nan jwèt papa. Ou wè papa w di 30 minit 45 minit? Depi l ale li pa retounen ou pa pral ankò non. Ou tande cheri? Dakò? Ou pa fache non. Dakò. Depi l pa ale yon lòt jou m pral ankò mwen sèl tande. wè w, m te kontan wè w. Ou te manke m wi. Mwen menm tou wi. Jan n gen lontan n pa fè bagay sa yo. Ou te manke m anpil wi. Se koz wi. Malgre lè m te fin vire a, bon w konnen. Pafwa emosyon fè nou fè anpil de seri de bagay ki pa nòmal, ki pa kòrèk. Men ou te manke m anpil, tout lè m te vire a. Epi se koz de zanmi sa yo tou ki koz. Cheri m pa renmen lè w di sa. Ou wè tèt mwen, li plase sou de zepòl mwen. M konn sa m ka fè, m konn sa m pa ka fè. Poukisa k fè w gen yon moun nan men w ou konnen l byen epi w ap aji nenpòt ki jan? Zanmi pa ka fè m fè tenten, si w wè m fè tenten m te la pou m fè l, men zanmi pa ka fè m fè tenten. M pa vle w panse konsa. E pa zanmi an k pral gate m. Ou konnen tou fò m bay presyon, pase pafwa moun yo konn tèlman wè afè moun ap byen pase, epi yo soti pou yo vin gate sa wi, ou konn sa? Nan bay presyon pou n parèt lèd tou wi, menm jan w te fè nan lòt jou. Bon, enben ok, antouka nou rekonsilye jodi a, mwen avè w nou retounen an menm tan an, antann nou. M ta swete w chanje paske gen de lè w rete w gon ti san. M wè ti po w mi anpil cheri sak pase menm. M benyen, m foubi. Li agresi. Ou konnen m benyen m foubi. Depi w benyen wap foubi wap pran swen kò a. Pa sa m di w non cheri. M di w m wè w mi, m wè ti po w mi. Wap kwè sa pa twò lèd. Non, li pa lèd non. Ou ka menm jete ti bagay toujou, men pafwa ou pa ka sot al twò lwen, mon cheri. Kòman m pa ka soti al twò lwen? Ti bebe m ye. Ou gen pawòl ou bay nan kay la pou sòti? Ou wè kiyès ki devan nan la non. Paske menm lè n ap sòti konsa tou, pafwa nou pa ka ale twò aleksè, nou pa ka pou mete w nan pwoblèm. Dayè ou konnen Denilson se zanmi m li ye deja, fò nou pridan nan bagay yo tou. Nou rekonnen sa. Cheri, m gen yon pakèt lòt kote m vle mennen w. M vle ba w sipriz. Sa vle di, m byen ke nou pa mete nan sou kote ou ta renmen ale, bagay sa yo cheri. M ap tann ou wi, lè w mennen m li pi bon. Ou konnen m renmen sipriz. Oh! Sonson, se pa nan zòn nan. M gen lontan m pa wè w wi menn. Ah, madanm mwen anfòm wi cheri, misye zanmi nou wi. Ah, nou pa pale non. Misye konn pase lakay la, l al bay blag avèk madanm mwen avè m wi. Wi, wi, bon. Sa k gen menn, ou nan zòn nan la w ap vire, kote w pral la? Nan zòn nan la, m ap rive pi devan la men. Fè yon ti tan avè nou la menn. Kèk tan m pa tande madanm non, m p ap ka rete non frè paske m prese. Ou pral lakay la? M ap rive lòt bò a la. Oh! Madanm mwen lakay la wi baz. Wi, m ap rive bò. M pral degaje pou m ale menn. Sitou m bezwen madanm. N ap tou al ansanm menn oubyen w ap gentan fè m w ap mache toujou? Non, mwen m prese papa, m prese menn. Anben gentan ale, gentan ale non m ap vini. Lè fini bèl koup wi frè m felisite w papa. Ah monchè menn. Menm se yon foto ban m fè pou nou menm lè m prese Ah baz. Pa fè tenten non. Non ou konn bagay yo. Poukisa foto sa mesye? Ma chérie. M ap fè yon sèl ti foto. Poukisa? Pa fè sa. Koup lan bèl, m ap pou m felisite nou. Baz, li pa dakò. Li pa dakò menn. Men ban m fè kanmenm menn. Li pa dakò menn. Li pa dakò. Ou mèt ale lakay ou menn. Baz. Bon landjèz li ye nan zòn nan. M poko l ap di bagay konsa. Ou pè cheri. Non menn gade m byen pou w wè. Ou pa bezwen pè. Jere misye pou l pa di sa. Sa n ap fè la ma. Ou konnen se yon moun konsa m ye. Si w gen yon bagay pou di, vin dwat. Antouka kouman bagay mwen la? Ou te kite yon bagay? Oh bagay mwen an cheri, ou konnen e mwen gen priyorite. M ka mande w pou li. Mwen la wi. M ape lite. E vre? Li ok cheri. Pa gen pwoblèm. Mwen anvi pran ti moman wi. Men gen kèlke jou m pa fon ti gade bagay mwen. La w ap rete pou fè ti manyen an? A men cheri. Ann al anndan. Oh Jezi, lontan m pa pran bagay konsa wi. Dat m pa wè w. Jodi a m pral touye w. M pral mache sou ou. M ta swete sa, m ta swete w mache sou mwen, bagay m t ap tann. Yo konn kiyès mwen ye deja. M tjou m ta swete sa. Konn kiyès ou ye a se youn, men lè w monte tèren an se yon lòt. Enben oke cheri. Jodi wè jodi a ap gen premye mitan, ap gen dezyèm mitan, ap gen twazyèm mitan, ap gen katriyèm mitan, bon menm senkyèm mitan ap gen. Oh, m panse dizyèm mitan, sou dizyèm mitan w t ap rive. Ou ta renmen wè dizyèm mitan? Ah ah! Bon kilè mwen k pral fè w? Enben, m ap ba w pran devan. Byen ok, m ta swete. Fwa sa l ap Real Barcelone. M ta swete w pa. Ou konprann sa m vle di an. Ok cheri. Oh oh, kiyès ki nan pòt sa la? Deja ap nève m, nève m deja. Oh, Sonson, sa se te ou? Ah, se mwen, wi. Gad m pa wè w. Kèk jan, wi. Travay pran tout tan, wi, sa fè mal. Sa w regle menm madan Dave? Kot Dave? Dave soti, mete m chita la l ap tann li pa janm retounen. Tèt chaje, misye pa mennen w soti? Li pa mennen w sou plas pyès anyen? Nèg sa pa janm envite moun soti non. Tèt chaje, sa w gen w move konsa menm? Gen paske li pa soti avè w la? M gen plis de inèdtan chita ap tann li pa janm revini non. Tèt chaje, mwen depi m jwenn ti byè, m jwenn ti manje, m ap pati. Bonjou bonswa tout moun, tou depann de lè nou tap gade feyton an. Map di nou mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade jis pou rive nan fen an. Travay la ap kontinye. Pou nou kontinye travay la, map mande nou pou nou abòne avèk chanèl la pou nou pa rate okenn epizòd. Nap abòne, nap peze ti klòch notifikasyon an pou nou resevwa notifikasyon chak fwa nou mete yon videyo, chak fwa nou mete yon epizòd nan feyton sa sou chanèl la pou nou pa rate okenn. Epi map mande nou pou nou edem patajel nan gwoup Facebook, WhatsApp, nenpòt kote nou ye, patajel avèk zanmi, avèk fanmi pou plis moun ka gade feyton an. Map di nou, feyton an de jou an jou lap vin pi bèl. Kontinye abòne, kontinye pataje, epi ret tann feyton an, nap vini pi move, pi rèd chak jou, chak epizòd ap pi bèl ke yon lòt. Babay tout moun, nap rankontre nan yon lòt epizòd. Babay.